mes amours, sa kap di, sa kap fèt, kijan nou ye jodi a? M antre nan kay la ankò avèk yon nouvo videyo kote ke m pral eksplike w des choses ki pral fè kè w kontan, pandan ke map montre w nan yon ti bout tan kijan pou abone avèk chanèl YouTube mwen an. Mèsi le fè ke w gentan wè kijan pou abone avè chanèl lan e mèsi tou paske ou pral pran yon tan pou abone avè chanèl YouTube mwen an. Mwen remèsye tout ansyen abone m yo, tout moun ki fenk abone avè chanèl lan e tout nouvo abone yo, tout moun ki pral abone de nouvo avè chanèl lan, mwen renmen nou anpil e mwen kontan paske mwen santi de jou an jou nou kòmanse fè kè m kontan, byen ke nou pral dousman, nou pa prale two fò. Jodi a m pral pran 11 pwen ki ka fè yon fanm rete avèk yon gason sèl. Kidonk, depi w swiv tout pwen sa yo m pral detaye ansanm avèk ou an, ou gen posiblite pou yon fanm rete ansanm avèk ou sèl. Premye pwen ke m pral pran ansanm avèk nou nan 11 pwen sa, se toujou rele moun nan nan telefòn chak maten. Menm ke l pa chak maten wi, men majorite fwa yo, toujou bat se ou menm ki pou premye ekri moun sa, e premye rele moun sa nan telefòn. Sa pral fè fi a santi ke w ap panse ansanm avèk li, waw, si entèl ka ekri m byen bonè konsa se paske m li te dòmi ansanm avèk mwen nan kè l ki fè l ka pran letan pou l ekri m byen bonè konsa. Sa a se youn nan pwen ki ka pèmèt ke fi a pran w an konsiderasyon e rete avè w sèl. Dezyèm pwen an se toujou bo fi sa, ok. Toujou plede bo fi sa de tanzantan pou gen yon bo pou ap ba li. Depi l bò kote w, se toujou bo l bò vizaj, nan bouch, nan cheve, nan fwon, tout kote w jwenn, se pou toujou ap bo fi sa. Epi toujou gen tandans tou sere l nan bra w. Lè w sere moun nan nan bra w lan, gade chalè kò w kontre avè chalè kò pa l, sa vle di anpil bagay. Gen anpil fanm ki renmen sa, lè gason an toujou ap bo yo, gason an toujou ap fè santi ke pandan se tan ke l sere nan bra l lan, l ap di l de pawòl nan zòrèy, bo l bò kou. Kidonk, anpil fi renmen sa, toujou, toujou, toujou fè pwen sa. Twazyèm pwen an, se lè fi sa a kanpe anfas ou, li di cheri mwen renmen w, epi ou menm pou pwouve fi sa a ke ou plis renmen l ke l renmen w, nan aksyon w, nan pawòl ou, nan fason ke w ap reyaji ansanm avèk li, nan sa ke w ap antreprann ansanm avèk li, nan pwojè ke w gen pou mete anfas li, toujou montre fi sa a, pwouve fanm sa a, renmen ke l di w li renmen w lan, pou montre l ou plis renmen l pase l, ok. Setyèm pwen an, se toujou raple moun sa ke w renmen l. Menm ke w te fin di l sa jodi an, aprè yon jou oubyen aprè 2 jou, cheri ou konn yon bagay? Wi dodo sa l ye? Ou konnen m renmen w anpil. Toujou raple moun nan sa, pa janm fè erè sa pou w ap viv avèk yon moun, ou gen 1 an, ou gen 2 zan, ou gen 3 zan ansanm avèk li, li tande ti bagay ke w renmen l se lè w t ap koze avè l, w ap pèdi fanm sa. Rezilta se ou pèdi fanm sa mon chouchou. Paske fanm nan, fòk ou toujou ka di cheri m renmen w. Se kòmsi w ap rekoze avèk fanm sa a. Ok, gen de pawòl w ap di fanm sa a epi lè l chita l ap tande w, lè yon lòt gason ta kanpe devan l pou l ap di yo, pou l pa bay sa enpòtans, pou l di, en en non cheri, mari m oubyen mennaj mwen, fiyanse m konn pran letan pou l chouchoute m. Fiyanse m konn pran letan, mennaj mwen konn pran letan pou l di m bèl pawòl sa yo, pou l di m li toujou renmen m. Sa w ap di m yo, li pa ebranle m cheri. Nou pati pou uityèm pwen an. Kisa l di? Menm ke ou avèk zanmi w, reponn tèks li, ok? Mesaj tèks fanm sa a, toujou reponn li. Ok, menm ke w ap tchuip avèk zanmi w, ou okipe, ou konprann, w ap relaks ou avèk zanmi w. Men depi fanm nan ekri w, toujou pran letan, mesye fè yon ti tann epi menm ke se yon ti bout tèks, cheri m ap rele w talè, cheri m ap ekri w talè. M ap antre an kominikasyon ansanm avèk ou talè cheri, Trankil. Lè konsa cheri fanm nan chita lap tann ou, epi ou gentan asire moun nan pap fache avèw, moun nan ap toujou konprann ke kèlkeswa fason an, menm kote ou okipe, li toujou prime nan lavi ou. Youn nan bagay pou n pa janm bliye, pa janm fè erè sa a, se pa janm bay zanmi enpòtans plis pase moun ki nan vi w lan. Ou kapab gen yon zanmi sèt, men moun ki nan vi w lan, li aple pou l fè tout wout lan ansanm avèk ou. Zanmi an kapab lage w nan wout paske lè li menm li separe li nan sid, ou menm ou nan nò, whatever kote moun nan li ta separe li ye an, se moun ki nan vi w lan k ap fè tout rès wout lan ansanm avèk ou. Nevyèm pwen an, se leswa avan l dòmi, met cho, rele l ou di mwens voye yon mesaj ba li pou swete l bòn nwi. Ok, lè sa a moun nan ap santi waw, poukisa entèl toujou panse avè m, poukisa entèl toujou la pou mwen nan sans sa, toujou ap ekri m. Gade, majorite relasyon gen pwoblèm se lè pa genyen atansyon. Ok, atansyon nan yon relasyon santimantal kapab kondi relasyon sa a lwen yon kote ke w pa t janm espere. Alò toujou gen tan pou moun nan, lè moun nan pral dòmi, toujou rele cheri bòn nwi. Kite yon ti mesaj dous, ok? Avan ti bòn nwi an, kite yon ti mesaj dous, di l yon ti pawòl dous. Aprè sa di cheri m swete w bòn nwi, menm ke w pa rele l, ou kapab ekri l di cheri m swete w bòn nwi aprè ke w fin sikre kè moun sa. M pap ba w manti cheri, moun sa, m pap ba w manti, l ap reflechi anpil wi avan l pran yon desizyon pou l kite w. Dizyèm pwen an se pa fòse fanm sa pale nan moman li pa deside pale ok, pa fòse antre nan diskisyon avè fanm sa nan moman l pa prè pou l ba w yon repons posib. Chak moun nan lavi a gon 5 minit nan lavi pa yo, yon 10 minit, yon inè de tan, yon bout jounen ke yo ta renmen rete sèl pou yo panse. Chak moun nan lavi an gen yon ti moman nan vi pa w cheri, gon sousi lavi ki anvayi w, gon pwoblèm kèlkonk ki anvayi w, gon pase k monte nan tèt ou ki ba w pwoblèm. Gen yon bagay kanmenm nan moman an k ap antre nan tèt ou k ap panike w pou yon ti bout tan. Nan moman sa moun nan pa vle pale a, jis akòde l ti bout tan an ok, pou move van fin pase epi kite moun nan rejwenn ou. Si w rele l nan telefòn ou wè l di w li pa sou bò pale, ou ka sèlman di l yon ti bòn nwi oubyen yon ti bòn joune oubyen yon ti je t'aime epi bay moun nan ti fil. Nou rive nan onzyèm pwen an pou nou tèmine avèk sa. Se kisa l di? Pa janm bay yon fanm manti. E pa janm jwe ak santiman fanm ki renmen w. Wè nan moman yon fanm damou w, nan moman yon fanm renmen w, blanc sur noir fanm sa son fanm ki damou de tout cœur. Met cho cheri pou w pa bay fanm sa manti. Ok e pou pa jwe ak santiman fanm sa. M toujou di yon moun sa, wè lè jou fanm nan ap kite w lan, e pa jou sa l kite w non. Fanm nan pral kite w la an 2020. Depi an 2018 fanm nan ka kite w wi. Li poko jwenn yon mwayen pou l fè w santi sa. Men cheri fanm nan ka pran 2 zan pou l separe ansanm avèk ou pandan se tan ke l te gentan kite w deja epi w la. Ou la sur la forme. Men l te gentan kite w deja. Kidonk fanm se èt ki tèlman sansib, ki tèlman sibtil nan sa ke y ap fè. Ok. Une fwa ke ou bay fanm sa pwoblèm, ou ba l pwoblèm, ou jwe a santiman l, ou jwe a santiman l, ou pwofite l. Pa met nan tèt ou ke fanm sa lè l pran yon desizyon pou l sot sou ou, lè l fin pran desizyon l kanpe dèyè desizyon l pral fè l tounen avè desizyon sa ke l te pran an. Pa janm met sa nan tèt ou. Ok, si w kapab fòse l, ou fòse l, li ka tounen avè w pa pitye pou yon de twa mwa, pou yon ennan, l ka tounen avè w pa pitye. Fanm ki pa gen karaktè lan. Men fanm ou wè k kanpe dèyè desizyon ke l pran. Pa met nan tèt ou cheri l pral tounen sou desizyon w. Wè nan moman fanm nan plis damou lan, pwofite. Fè l bon bagay cheri. Fè bon bagay pou fanm sa toujou rete damou w. Aji pou fanm sa toujou rete renmen w. Paske nan moman ke w wè l damou w lan, lè w ka pran kè l, ou ka fè sa w vle ansanm avèk kè l. M pa di pou fè sa w vle avèk kè l nan mal, pou fè l mal non. Men w ka fè l byen avèk sa w vle. Ou ka fè fanm sa damou fòl pou ou nan moman ke w santi ke fanm sa gen santiman pou ou l damou. Men cheri, jou w pran santiman fanm sa w pase l anba pye, w ap mande Bondye sa w fè paske nan moman w vin konprann li, w vin antre nan ou menm, ou vin damou l lan, e nan moman sa cheri fanm sa ap mare pakèt li. Li prale. E lè sa w pap ka rete menm ke w ta fè kèlkeswa sa w ta fè, w woule atè, w fè jan, w fè sesi, nan fanm nan pap tounen. Paske fanm pa renmen lè gason jwe ak santiman l ti chouchou. Si w swiv tout sa m sot di yo la, w ap arive gen yon fanm pou kont ou e w ap arive gen yon fanm tou ki fòl, ki damou san rezèv. Se la a mwen mete fen avèk 11 pwen ke m te vin pran le tan pou m eksplike w yo. Envite zanmi w, fanmi w vin abone avèk chanèl YouTube mwen an, kite kòmantè, tape m like, fè m santi ke sa k ap fèt la ou valide l, n ap vanse pou pi devan. A la pwochèn nan yon nouvo videyo. Mèsi, tchaw tchaw!